jodi a pou ke nou prezan nan kannal la, jwa viv la, se KPK, kannal la p ap kanpe, donk n ap pran yon ti kras nan chak sekans yo pou ke nou kapab fè w viv kòman sa ye atravè Wanament, deja, bon se ou menm k ap viv nou la, se la a Wanament ke nou twouve nou, donk deja nou deja Wanament ke n ap fè w viv kannal la jan li ye a Wanament. Ou menm ki la ansanm avèk nou k ap viv. Donk nou deja Wanament, jan w ap gade la se KPK, jan yo di an kannal la p ap kanpe. Donk se yon detèminasyon ayisyen ki sanse pote sipò yo, chak grenn ayisyen. E deja nou di mèsi a fòmasyon mizikal ki rele Klass. Deja mèsi bokou a fòmasyon mizikal ki rele New Look, paske se pou n di sa yo deja ke n konnen ki pote sipò yo. Donk nou pral eseye avanse pou nou wè sa k ap fèt, èske se de baz ki ap konstwi, ke nou menm nou bezwen gade sa k ap. Lakay yo, pandan ke yo menm, yo menm n ap fè w viv sa k ap pase di kote de Wanament ke jodi a, Tony, KPK, kannal la p ap kanpe. Donk deja, nou di mèsi a chak grenn moun ki la ansanm avèk nou, k ap swiv live lan, pataje, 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 kesyon aske plis moun ka abòne, plis moun ka rete konekte ansanm avèk nou. Paske nou menm nou te di ke jodi a n ap prezan, anfèt nou deplase, nou kite tout sa nou te gen pou n fè kòm aktivite jodi a. La ke w ap viv la. Donk w ap gade ke la poko fini paske gen de travo ke y ap fè ladann. E tankou nou te di ke gen rivyè a ki te sòti lòtrejou. Donk jodi a ankò yon fwa, e nou twouve nou di kote de Wanament, ke n ap fè w viv e sa k ap fèt nan moun Wanament. Mèsi a chak Ayisyen, mèsi paske valè nou vle di yon pakèt bagay nan kominote sa. E n ap di kontinye, pa kanpe, se sa deviz nou. 150 ki soti Limonad, jodi a ki pote sipò pa yo nan kannal la. Donk ansanm avèk yon ansyen mè nan komin Limonad, mesye Jeremie, se yon plezi pou nou genyen w nan mikwo nou aprè midi an. Mèsi, mesye Jean Louis Jean François. E sa se yon plezi pou nou kapab isi prezan a Wanament, pi presizeman a Maribawo, pou kesyon pou pote sipò nou a ansanm daktè ebyen ki pran inisyativ sa jounen jodi a. Se yon plezi pou nou pou n avèk nou e an gran plan pou pote sipò nou, nou se reprezantan kominote 350, se mesye Philippe Jacquin, mè de la commune de Limonade. Maestro, jodi a, ak ki santiman ou pote sipò pou kannal la kontinye, paske m konnen ke sa se fyète ayisyen, se premye bagay ke nou reyalize antre nou, san divizyon, san rankin, ak ki santiman ou pote sipò a? San m pa kache di ou le sentiment qui nous porte ici aujourd'hui, c'est le sentiment patriotique. Donk, kesyon patri a, li travèse tout nannan nou, e sa rann ke nou pa kapab rete san ke nou pa vin isi a pou n pote sipò n, pou n pote kouraj nou, sa ke n genyen a ansanm daktè, ebyen, ki pran inisyativ. E pou m di w ke mesye Jansly, nou genyen yon deviz, L'union fait la force. Donk, avèk deviz sa a, si nou vle, n ap rive lwen, lwen e trè trè lwen. Donk, se nan sans sa a, nou vin pote sipò n, nou vin pote konkou n, nou menm ki fè pati de kominote 350 pour le développement de Limonade. Jodi a, kominote 350 pote sipò li anndan kannal la. E ou pa gen yon ide de sa n pote yo, kisa yo ye, ke nou pote egzakteman aprè midi an? Bon, sa ke nou pote, nou pote siman pou kontinite kanal la, nou pote dlo e egalman nou pote anvlòp nan men nou tou, nou pote pou ansanm de moun k ap fonksyone sou kanal la. Si w gen mesaj pou tout Ayisyen, se kisa mesaj la ye? Mesaj ke nou gen pou tout Ayisyen k ap tande nou nan lè sa a, n ap di tout Ayisyen ki gen san Desalin ap koule nan venn yo, Sa se yon egzanp n ap bay a kominote entènasyonal la pou yo wè ke wi, nou kapab. Desalin te batay du bec et des ongles pou te bay peyi a endepandans. E nou kwè ke inisyativ sa a, se ta va pou nou menm, yon dezyèm endepandans peyi a ap konnen. Mèsi, nou te gentan kontan gen w nan mikwo nou aprèmidi an. Non, se nou menm ki pou remèsye w, mesye Jean François, paske w te ban nou opòtinite pou n te non sèlman salye popilasyon an e te vin isi pou n te salye inisyatè kanal sa a. Mèsi. Alò, pou nou di trè byen, se KPK, kanal la p ap kanpe, n ap avanse jiskobou. N ap avanse jiskobou, se des propos de mesye Chérubin, ex-maire de Limonade, ki t ap pale aprèmidi an nan kad kominote 350 lan, ki pote soutyen pa yo. Donk deja, n ap mande moun yo pataje live lan. Fè live la rive jiskobou, fè l rive lwen. Donk nou pral eseye wè ke nou ka jwenn kèlke zanmi, yon gwoup de moun k ap vin la. Gwoup de moun k ap vin sou nou la. Donk nou pral eseye wè kòman ke nou ka eseye pale ansanm avèk mesye Gran Basen, se Gran Basen ki la ansanm avèk nou. Nou pral wè èske nou ka jwenn yon reprezantan Gran Basen nou an, se Gran Basen ki pase lakay nou aprèmidi an, Gran Basen ki vin pote sipò pa li. Donk, menm si gen ti ripti, nou k ap konprann sa akoz de siyal lan nan zòn kote nou ye la. E nou pral eseye fè ti pale avèk Gran Basen. Se Gran Basen, ok, nou ansanm avèk yon reprezantan Gran Basen ki la ansanm avèk nou. Se yon plezi pou nou gen w nan mikwo nou aprèmidi an. Donk, ak ki santiman e ki fyète ke nou vin pote sipò nou sa a? Mwen salye tout moun. E sa nou wè la a, se yon ti kras pèp, paske nou pa deside vin ak tout moun yo, fòk nou pa ka kite komin nan vyèj. Ebyen, jodi a, nou vin pote sipò nou e nan Wanament, nan travay kanal k ap fèt pou tout popilasyon ayisyen, ayisyèn yo. Ebyen, jodi a, nou deja Wanament, ebyen Alexandre, nou deja Wanament, nou vin pote kouraj nou, nou vin pote sipò nou e nan kanal k ap fèt nan Wanament. Nou konnen apre kanal Wanament lan, nou prale touswit nan kanal Lyon ki deja tout teryen, tout preparasyon li, sèlman nou gen pou nou distribiye dlo. Ebyen mesye, jodi a nou Wanament, agrikòl, pa egzanp, lè yo gen dwa di sou chak sèvis, pa egzanp, si n ap pran le ka de matrikil fiskal, nou ap dakò pou yo mete 100 goud sou li, 1100 goud, pa gen pwoblèm, donk kòb sa prale dirèkteman pou agrikilti. Donk tout lòt sèvis ke leta ap ofri yo, si n ka pase yon 25 goud sou li, pou ke pèmèt nou gen yon taks ki regilye pou pèmèt ke nou kapab fè entèvansyon nan domèn agrikòl la. Donk, nou gen dwa pran 5 goud pa egzanp pou moun ki fè kredi yo, donk y ap akonpaye de 5 goud pou yo kapab pote pou kòm taks, pou ke yo mete nan yon taks espesyal ke leta ap kreye pou kapab finanse agrikilti a. E donk, lè gen mwayen sa yo tou, mwayen sa yo, etan done ke pa gen palman, nou swete menm jan majistra yo òganize yo, donk se majistra yo ki pral jwe wòl de palmantè pou ke yo kapab wè ki kote, lòt kote, yo kapab konstwi kanal, pèmèt ke peyizan nou yo ka fè manje, pou nou kapab respekte pa gouvènman dominiken e kèk rasis k ap viv an Repiblik Dominikèn. Donk la, inisyativ sa a, se yon inisyativ ki montre klè ke ansanm n ap prale lwen e trè lwen, e nou mande pou nou kapab kanpe, kenbe konsa, e gouvèneman an, m ta swete ke mesaj sa a jwenn gouvèneman an pou ke, 1, taks sa a m sot pale de li a kreye, e nan 1 dola 50 y ap bay pou edikasyon, n ap mande voye dola 0 dola 50 la pou nou. Etan done ke palman poko vote, voye 0 dola 50 la pou nou, pou ke nou kapab konstwi kanal, kote ki mande baraj, pou nou wè kòman nou ka fè baraj, kote k ap mande sistèm de ponpaj, pou nou kapab ponpe dlo pou moun yo kapab fè jaden. Pèp ayisyen pa kapab ankò, se sa k fè moun ap vann nou de bagay de movèz kalite. Yo jwe avèk vizaj nou, donk nou pral pwodui ase, n ap pral gen otosifizans alimantè e pou nou kapab ekspòte menm jan vwazen an ap ekspòte pou l kapab voye pwodui ban nou. Kisa Gran Basen pote jodi a pou soutyen kanal la? Jodi a nou pote non sèlman kè nou bay popilasyon Wanament la, men nou pote sa ke nou ranmase atravè enstitisyon k ap fonksyone Gran Basen yo e popilasyon Gran Basen an ki dakò pou yo kapab kontribiye pou ke nou kapab entèvni, dyaspora granbasinwaz la ki voye kòb tou, donk nou vini avèk mwayen finansye, nou vini avèk kè nou pou nou di popilasyon wanamentèz la ke nou kanpe avèk li, KPK, kanal la pap kanpe e. Donk, diskou a n ap sòti de faz de KPK. N ap pase de 1 kanal, 2 kano. 1 kanal, 2 kano! Se sa slogan. Maryon, tèt dwat, Gran Basen ban nou randevou. Maryon, tèt dwat, li nan tèt nou menm. N ap kòmanse, e nou ta swete moun Latani fè menm bagay la. Kòmanse, epi n ap wè pèp ayisyen ap vin jwenn nou, e taks sa yo, si gouvèneman an tande nou, ke nouvèl taks sa yo ke l kreye yo, ebyen sa ap pèmèt ke nou ale pi vit. E nou felisite yo paske nou tande yo mete plis kòb nan bidjè a pou DPTC. Nou swete ke materyèl DPTC yo akonpaye pèp la nan konstriksyon kanal, nan konstriksyon baraj, mete sistèm de ponpaj, kreye wout kote manje ap gate, manje pa ka rive vin jwenn nou anndan vil yo. Nou swete ke kòb sa yo, se sa y al fè. Nou di nou mèsi chak medya ki prezan apremidi a. Se yon plezi pou te genyen nou. Donk se Gran Basen ki t ap pale ansanm avèk nou. Yo di KPK, kannal la pa kanpe. N ap kontinye avanse yon lòt sitwayen ki la. Gran Basen, donk, jodi a ki santiman w vin la? Se yon fyète ki mennen w la jodi a? Bon, prèske se menm jan kòlèg la sot di la, se menm santiman sa a ki pouse nou deside pran inisyativ la, piske nou se katòzyèm komin nan depatman an. Lè nou tande depatman Grandans, depatman Sid e lòt depatman yo deja fè avans yo, nou menm nou mobilize, komin Gran Basen mobilize avèk moun ki lokal e moun ki nan dyaspora tou, mobilize sa yo genyen pou nou kapab vin pote apui nou e sipò nou bay moun ki nan kanal la pou nou kapab avanse. Pa gon ide de efè konbyen nou pote jodi a? Komite a te reyini ansanm pou yo te kapab pote yon maraton ke nou jwenn ki evalye a 200 mil goud. Nou pote 200 mil goud la? Men sa n di, bat bravo pou sa non. Gran Basen pote 200 mil goud. 200 mil goud la, se yon premye sa nou fè, men nou gen yon kòmansman. Donk sa vle di gen lòt aktivite toujou ki pral fèt pou kanal Wanament lan. E apre n soti Wanament, nou ale Maryon tèt dwat. Sa n di, KPK, kanal la p ap kanpe. N ap kontinye avanse. N ap kontinye avanse. N ap kontinye avanse. E pa bliye ke nou la avè nou nan kad nan kad pote sipò a Wanament jodi a. Jan moun yo di a KPK, kanal la p ap kanpe. Se mo sa ki deklare nan tout kote n pase. Gran Basen pote 200 mil goud, se sa? 200 mil. Donk, toutalè nou pral kominike konbyen li konn ansanm avèk, atravè kominote 350, ki pote sipò, yo pote dlo, yo pote siman, yo pote tout bagay. Donk, deja Tony, n ap fè yon sou piga pou nou kòmanse a. Non, l ap mache, l ap mache, kenbe. Mesye, sa koupe live. Pa travay. Ban m kanpe sa. Ok. Ap kolabore. Kanal kanpe, se modpas nou aprè midi an. Nan tout kote n pase, nan tout peyi a, tout kote nèt. Nasyonal ou entènasyonal, se mo sa tout moun konnen, KPK, kanal la p ap kanpe. Reskonsab kòman w ye? Se yon plezi pou nou gen w nan mikwo nou aprè midi an. Ok, mèsi. E nòmalman m ap salye nou tout ki la. E non pa m se Morancy Wandy, se agwonòm Adi, se mwen menm ki jwe wòl lojistik la. Jodi a nou soti Limonad, jan ou wè li an, donk nou pote sipò ansanm avèk kolaborasyon Komite 350, kominote 350 ki la ansanm avèk nou. Nou pral resevwa youn nan yo grenn pa grenn avan menm ke nou kòmanse e fin pale ansanm avèk ou, paske lè nou kòmanse pral pale avè w, se lè nou pral di men sa n pote, men tan, men tan, men tan, men tan, epi n ap remèt ou yo, w ap note men sa Limonad pote. An atandan, paske gen swivi k ap fèt toujou pou Limonad. Nou ansanm avèk Robert Antonio, se frè nou, zanmi nou, kolaboratè nou ki travay nan menm domèn ansanm avèk nou, men jodi a, li pote lòt kouvèti an, se pa près nan ki la, se reskonsab kominote 350 lan ki la a. Manno, se yon plezi pou nou gen w nan mikwo nou aprèmidi an. E fòk mwen di nou, se yon plezi pou mwen, a tout senyè, tout onè, le prezidan è la. Donk, lòske prezidan an la, m pa kwè se mwen ki ta dwe pran lapawòl avan. E, men kanmenm, e, kòm youn nan kolaboratè, kòm konfrè, e, laprès, e, m ap fè yon pale o non de medya an liy ki soti Limonad ki vin la, pou nou kapab vin kouvri evènman sa a. Donk, yon evènman ki make lespwa pou Ayiti, ki make lespwa pou pèp ayisyen, yon evènman ki ta dwe yon soutyen nasyonal kote tout moun ann Ayiti ta dwe pran konsyans, menm dyaspora yo, pou yo ta di, bon, sinyal sa a ke nou voye la jodi a, li vle di bokou. Nou pa bliye listwa Bwa Kitanago ki te soti Lèziwa, ki te vini Wanament. E gen yon konsyans patriyotik, yon konsyans nasyonal ki vin la a, kote se kanal k ap soti Wanament ki pwale Lèziwa. Sa vle di fòk peyi a pwodui, fòk nou kore pwodiksyon nasyonal lakay nou, fòk nou bay mache nou yo, ebyen, e fwi, legim, avèk lòt pwodui ke nou y ap bezwen, pwodui premyè nesesite ke y ap bezwen. Donk se nan sans sa a nou prezan nan gran evènman sa a ke kominote 350 li menm l ap òganize pou pote soutyen l a komite kanal Maribawo a, e kanal nan Wanament. Donk se sa ki fè nou vini la jodi a pou nou kapab kouvri evènman sa. Donk etan done le prezidan è la, se pa nou ki pral pale, men m pale antanke responsab medya an liy tou. Paske m p ap pale antanke Robert Emmanuel Antonio, youn nan moun ki inisye mouvman Kominote 350 lan jodi a non. Men mwen menm mwen reprezante laprès tout kote m pase. Depi w se jounalis nèt, ou se polisye, ou se polisye nèt. Ou pa tit majistra Gérilien genyen an jiskaske l mouri. Donk li pa sèlman majistra, li se yon kriminolog, li se jiris, li se administratè, men li akonpanye nou, se dwayen kominote 350 lan, pandan lòt dwayen daj yo pa la. Donk prezidan deja nou di w byenvni sou panèl medya an liy Limonad yo ki gen ladan li JJF Promo, Tony Meloman, Radio Christopia e tan dot medya. Donk prezidan deja nou di w bonswa e byenvni. Mèsi. Dabò mwen salye laprès pale, ekri ak televize ki la nan kad gwo deplasman sa. E jodi a nou prezan nan depatman Nòdès, patikilyèman nan vil Wanament, pou nou kapab pote sipò nou a moun Wanament nan kad konstriksyon kanal Maribawo a. E an premye lye, nou ap felisite ak remèsye mesye bsap yo ki se Brigade de surveillance des aires protégées ki ap fè yon gwo travay e depi debi kanal la ki pa janm ki pa janm fatige e ki ap fè yon travay enpekab. E nan menm sans sa, nou ankouraje Leta ayisyen pou striktire kò sa e m panse ki kapab pote yon amelyorasyon nan kad sekirite fwontyè nou. E nou ap mande Leta ayisyen tou pou l kapab fè sa k rele des tours, des tours de contrôle yon fason pou n kapab pwoteje tèritwa peyi a e nan tout nivo, nan nivo maritim tankou mè, nan nivo ayeryen e menm nan nivo terès, yon fason pou gen kontwòl tèritwa peyi Dayiti. E nan menm sans sa tou, nou ap ankouraje responsab komite kanal la pou non sèlman n ap fouye kanal, men fò n fouye kanal, pandan n ap fouye kanal, fò nou kapab panse a ranfòse estrikti, kòmsi òganizasyon komite a, kote n ap fouye kanal epi n ap panse a fè pou n kapab pwodui, pou n kapab pwodui manje, paske nan moman sa nou rive la, nou pa nan faz kote n ap, nou rive moman pou nou kapab poze aksyon, e ilè l tan pou pèp kapab itil tèt yo, ilè l tan pou Ayisyen kapab ba pitit li manje, nou pa, fò n divòse pou n al pase mizè nan peyi Sendomeng, si w ap gade, men. Dominikèn se, m kapab di a 70, 80 pousan se Ayisyen ki responsab sa. Jodi a, avèk m panse se yon mwayen k ap pèmèt non sèlman nou kapab bay pwòp pitit nou manje, epi se yon fason tou k ap fè peyi a ale sou ray de devlòpman. E nou sonje nou te de varyete de diri, tankou gen diri sa k rele ti kasèt, ki se yon varyete diri avèk madan gougous. M sonje diri sa anviwon 2 mwa a 2 mwa edmi pou l kapab bon. Se sa k fè nou menm, si nou rive n ap pwodui diri nan yon ane, gen posiblite nou kapab pwodui 3 rekòt. Sa deja yon pa pwodiksyon nasyonal nou an. Se sa k fè, menm jan Repiblik Dominikèn ap pwoteje syèl la, menm jan Abinader ap kriye di mwen sa pou kanal la, pou rivyè a, paske li wè di si pèp ayisyen rive met tèt yo ansanm pou yo kapab konstwi kanal sa, li panse nan 1 an li an, li pral redwi, paske se inikman se Ayiti nan mache binasyonal la, kon di se Ayiti li repoze sou li, la li menm nan l ap pèdi, enben tou gouvènman ayisyen an an patikilye, fòk pye l pou l gen sa k rele yon plan de devlòpman sa k pèmèt lakay li, lè l rete lakay li, nou pa bezwen al Sendomeng, pakèt, e lè nou imajine ayisyen ki an difikilte, etidyan majinalize lòt bò. Chak jou, se pa bann e pa pakèt kote w ap wè Ayisyen k ap mouri, Ayisyen k ap maltrete. ayisyen louvri je yo, se peyi nou an men pou n ka vanse. Wi, gade. Nou sot pale ansanm avèk prezidan komite 350 lan. Donk, kounye a la, prezidan, m panse se moman pou nou te kapab. Sa ke t ap di a, yon mosyon m t ap pran. W ap pran mosyon? Wi. Nòmalman, li t ap pale de diri. Bon, mwen menm se yon agwonòm e m kiltive anpil diri. Mwen menm m fè varyete e alagwa e kiskey. M plante anviwon de 35 ekta de tè. E otrefwa la m sot pèdi tout pa rapò de dlo, nou pa gen dlo. Se sa Dominiken yo te koupe dlo a. Kounye a la nou menm an swa e nou bay tout kò nou, tout nanm nou pou nou wè kòman nou te ka pran ti kanal sa ou wè Abinader ap ban nou presyon. E nou la nou di kanal la pap kanpe e la n ap wè KPK kanal la pap kanpe. Kanal la Kanal la Kanal la Bon se sa mèsi. Donk kounye a prezidan nou pral pase nan remiz sa ke nou vini ansanm avèk yo a. Donk anfèt gen lòt sitwayen ki ta renmen pale ansanm avèk nou. E kòman w ye? Se yon plezi pou nou gen w nan mikwo nou apremidi a. Ok, nou remèsye nou pou dilijans nou, pou pakou kote nou soti a pou nou vin la. Non pa nou se Deravine Jasmin. Nou menm nou fè pati e komite e kanal la. E si nou pèmèt mwen pou m fè yon ti istorisite. Oh, se tout a fè plezi. Kanal la son depi 2013 sou gouvènman Martelly an ki te bay yon kontra a ansyen, li poko te prezidan, Jovenel Moïse, li te direktè Agritrans. Donk, e kote nou te gen minis Mimoz, minis peyizàn nan, ki te vin la avèk nou, nou menm plantè yo, ki te twouve nou an difikilte pou dlo, li te vini la, se, li te twouve sa nòmal pou li retounen kote prezidan an Martelly. Se konsa, prezidan Martelly te fè yon kontra avèk Jovenel Moïse. E sa pa t mache, lajan sa te kraze. Donk, apre misye vin prezidan an, regrete memwa prezidan Jovenel Moïse, se lè sa li vini, li vini la, nan kanal la. Li te gen yon gwoup enjenyè agwonòm ki te la, nèg yo kraze yon lajan. Si w wè kote w wè kanal la pase a, e pa la l ye, si w wè gwo mazi yo ki la, se la li pase la. Li gen yon bagay PVC, se konsa yo t ap alimante dlo a, men sa pa t ap mache byen. Se konsa nou menm ki plantè anba Maribawou, nou te di sa pa bon. Konsa te gen yon Kiben ki di ke travay sa p ap bon pou peyizan yo. Se konsa li te koumanse vin fouye l. Li koumanse masonnen l. Men tèt dlo sa li te vin yon defi pou gouvènman ayisyen an. Jiskaske prezidan an vini, li mouri. Donk kanal sa rete la. Lè nou gade gouvènman dominiken an k ap fè baraj li, ki bare te peyi l, kote nou te konn jwenn dlo pou nou te mouye jaden yo, yo bouche tout. Se konsa, jan w wè agwonòm a di di la, li menm, moun sa yo te gen yon 30 konbe ekta de tè an diri, yo pèdi l. Nou menm ki gen anpil diri, nou pèdi l. Kounye a, lè nou gade, se kanbwon k ap leve nan teren yo. Epi nou di fò ke nou vini la, nan tèt masak la. Le jou nou vini, yon madi, yon mèkredi 30, nou menm nou fon konbit. Poukisa nou fè konbit lan? Se paske nou te wè yon operatris nan TPTC, nou te mande pou li vin fè l pou nou, li mande nou 3600 dola ameriken. Nou menm peyizan ki pa t gen lajan sa, paske nou te pèdi tout rekòt yo. Epi se konsa nou menm nou fon konbit le 30, le 30 nou pete tèt kanal sa rive la, konbyen de mèt? Moun yo te twouve yo di ke kòman nou fè fouye kanal sa? Enben nou di nou menm nou te leve ak paran, jwenn paran yo ap fè konbit, nou menm nou fè konbit. Le jou nou te prèske 5 a 600 moun k ap vin fouye l la. Nou pa t gen manje, se yon sitwayen ki te pote yon sak diri, n achte gonbo la anba pye mang sa la. Nou fon manje, se konsa menm nou pa t gen veso, se nan nèg ki t ap travay ak rad yo nan men yo, yo menm yo te mete yon louch diri, yon louch diri. Sa te twouve nou, nou te wè se yon bon bagay, nou wè n ap travay lakay nou, pou ke nou menm nou pwal alimante yon dlo nan plèn ba Maribawo. Men pwoblèm genyen, moun yo toutan yo di se yon kanal pou Wanament, kanal la se pou ba Maribawo li ye. Le jou ou moun yo t ap, nou t ap travay, moun Wanament yo pote apui ban nou laverite. Madam Wideline, yon enjenyè, te pote 40 sachè dlo pou nou. E nou gen yon Emmanuel Charles, yon nèg k ap travay nan imigrasyon, li te pote 60 sak siman pou nou. Tandike nou menm, si tèlman nou pa t gen mwayen, se sak nou te panse a mete nan devan larivyè a. Enben konsa, nou wè moun nan dyaspora a, moun nan tout lòt depatman yo, yo pote lamen fòt pou nou. Nou di moun sa yo mèsi. Bòs ki te soti toupatou yo te vin ban nou kout men, paske yo pa t vin travay pou lajan. Nou di tout moun sa yo mèsi. Gade jounen jodi a, men nou gen moun lan ki soti Limonad ki vin pote lamen fòt ban nou, pou sa nou di nou mèsi. E sa, nou p ap jwe avèk don moun ki nan dyaspora a pote pou nou, paske se fredi y ap bat, se pa bon yo bon vre, men pou peyi a, pou leve defi sa Abinader mete devan nou an, yo menm yo koti. Sa mete telefòn nan sou mòd ne pa deranje. E vwala, jan nou te anonse lan, donk nou pral remèt don yo. Tony, avanse ansanm avèk mwen pou m fè yon zoom sou don yo. Donk jan w ap gade la, se siman, se dlo ke komite 350 lan pote. Donk deja nou pral ansanm avèk reskonsab ki pral di nou ansanm de sa l pote, sa n pote aprè midi a pou Limonad, pou kòm donasyon. Nòmalman, fòk mwen di popilasyon an, depi nan demaraj entèvyou a, m te di m pa t ap pale o non de la kominote, m te plis anvi reprezante medya, men etan done prezidan an ban m manda pou m pale, m ap pale. Se yon don senbolik ke Limonad ap fè. Paske Limonad pa t ka rete dèyè nan sa k ap fèt la. Paske nou menm, etan done Limonad gen yon evènman ki pral make l, se 2026. Men, pou moun ba Maribawo, Maribawo, Wanament ka vin asiste nou, fòk nou menm tou nou te asiste yo dabò. E se sa ki fè ke n ap wè la a, nou gen siman, nou gen dlo avèk yon anvlòp nan men nou. Se yon anvlòp ki make Limonad premye oktòb 2023, CDL 350, geste symbolique de la communauté 350 pour le développement de Limonade au comité du canal de Ouanaminthe Maribawo. Donk, anvlòp sa a n ap remèt li senbolikman a responsab lojistik lan. Byen avan ou remèt li, se konbyen fon kanndan l konsa? Konbyen l ye? Nou pa dekante, nou pa dekòtike pou dè rezon trè espesifik, n ap remèt li senbolikman. E paske fòk ou mete komite a an fòs. E lè w bay li kounye a la nan medya epi w di w te bay tan, ou konnen kòman bagay yo ye nan peyi Dayiti, e fòk nou trè pridan, fòk nou pwoteje ni nou menm tou ki vin la a, fòk nou pwoteje tèt nou, fòk nou pwoteje responsab lojistik la. Ou ka tande l te resevwa yon don de 2 milyon de goud pandan l pa t janm sa. Nou konn nan ki peyi n ap viv, donk se nan sans sa a, devan tout manm kominote 350, devan moun ki nan popilasyon an k ap asiste nou, ebyen n ap remèt yon anvlòp senbolik a responsab lojistik komite kanal Wanament ba Maribawo. Ok, mèsi. Mèsi. M ap di komite 350 pou le devlòpman de Lenbe. Ok, mèsi. De Limonad. E kanmenm, e m remèsye nou pou don ke nou pote pou Kanal Masak. E kanmenm, e sa ke mesaj m ap pote pou tout Ayisyen, se 3 eleman m tyen aske pou yo respekte. Se ke tout kote m ap pase, m ap toujou di l. Se respekte inyon, konfyans, konsyans. Ansanm, n ap fè yon feso pou nou avanse pi devan. M ap di nou mèsi, mèsi, mèsi. Donk, Adi, deja nou remèsye w tou paske w resevwa don sa a. Donk, kounye a la, nou panse ke se. Konbyen siman efektivman nou pote la? Bon, siman yo, yo menm, se konte pou yo konte yo, e pa devan m yo debake yo. Jiska prezan, m pa ka di konbyen mwen menm. Paske m toujou pridan. Paske m toujou pridan paske m pa pral di men konbyen m vin avèk li epi se pa sa l ye. Si m kouri di m vin ak 30 epi se pa 30 li te ye, Adi resevwa 30 sak siman yo, li gentan vann 15. Ou konn peyi a kòman l fonksyone? Donk an nou toujou di Adi lè l ap debake, l ap kontwole epi l ap mete li te resevwa tan sak siman. Donk nou vin avèk dlo e siman e plis anvlòp senbolik lan. Ok, mèsi, mèsi. Gen yon lòt pèsonaj ki la ansanm avèk nou, pèsonaj lan ki se William Joseph, e m tyen aske pou li vin akonpanye m kòm moun ki jwe nan wòl lojistik lan. Wi, wi, William, William la. William ansanm avèk nou. Bonswa tout moun, kòman nou ye la? Mwen m se William Joseph, responsab lojistik nan komite Kanal Masak la. Mwen remèsye tout moun ki vin patisipe, ki pote konkou yo nan gran batay sa ke n ap fè a. On batay nasyonal, on batay ki ga pou leve figi tout Ayisyen an jeneral. Mèsi bokou. Dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, mèsi. Kanmenm nou pral yon kote espesyal pou nou al kontwole. E m vin avèk yon bouwèt. M vin avèk yon bouwèt, nou pral kontwole kantite siman ke moun Lenbe, moun Limonad, waw, moun Limonad. M renmen Lenbe paske la m t al fè konsèvasyon de sòl. Se sa k fè Lenbe a toujou skane nan memwa m. E mèsi kanmenm. E n ap gade e moun yo k ap bay tout syè yo pou kanal la. E misye yo travay anpil. Mesye yo travay anpil. Kanmenm e mèsi. Donk, ok Adi, pa gen pwoblèm. E vwala, se te ansanm de sa ke n ap remèt pou kanal la. Ann gade ansanm avèk nou, nou pral regle konbyen siman ke yo bay. Donk, deja mesye ap bake siman yo. Mesye ap bake siman yo, se yon premye sak Tony jan w wè la, fon ti zoom se yon premye sak, e n ap kontinye viv sa k ap fèt aprè midi an atravè Wanament Maribao, jan doutre se sa, donk deja nou di mèsi a chak grenn moun ki la ansanm avèk nou, e piske nou konnen. Pa gen pwoblèm, n ap kontinye, Tony. Nòmalman n te kòmanse an byen, donk fò n fini, piske n konnen ke te gen de moun ki te sipòte mouvman an. Donk nou pral gen ansanm avèk nou Robert Antonio ki pral di nou yon lis de moun ki te bay èd pou nou rive jiska la jodi a. E si n rive la, se pa konsa n leve pye n rive la a. Se paske nou te gen yon gwoup de moun ki te mase dèyè do nou, ki aksepte bay kolaborasyon pa yo. Donk Bertho, ann wè kòman lis moun nan ye non. E avan menm, e MC Laurent Jean Jean François, e Tony Meloman, e JJF Promo. Anvan menm nou antre nan lis la dirèkteman, fòk nou remèsye tout moun ki te fè deplasman avèk nou tou. Paske si pa te gen yon kominyon antre nou menm Ayisyen, jodi a nou pa t ap ka rive la a. E nou pral fè yon remèsiman, e se jis pou nou kapab toujou ankouraje donatè nou yo, pou nou kapab toujou montre yo kòman n ap travay nan transparans, e pou nou fè yo wè kòman nou menm nou anvi bay yon vizyon reyèl a kominote 350 lan, ke pafwa gen anpil dout ki plane sou avni l, kote ke gen moun ki toujou ap poze kesyon èske nou serye? E wi nou vle di moun yo nou serye paske pou serye nan lavi fò w fè efò. Donk, n ap kòmanse pa remèsye mèt Vno Toussaint, li menm ki te bay yon don de 5000 goud. Notè Wilguemp Jean, li menm ki te bay yon don de 15 500 goud. E pa rapò a sa l ta pral ban nou, li pa t ban nou l an materyo, li te bay lajan. E nou gen mèt Fanel Augustin, li menm ki te bay yon sak siman avèk 2 chasè dlo. Madam Anose Metellus Michel, li menm ki te bay yon sak siman. Lux Toussaint, mesye Lux Toussaint, li menm ki te bay 2000 goud. E gen mesye Mathias Paul ki te bay siman. E gen mesye Jovenel Davilmar ki te bay siman. E gen mesye agwonòm Ezechias Louis ki te bay siman. E mèt Alex Jean Pierre Toplex, tout moun konnen ki te bay yon sachè dlo. Mèt Jean Renel Louis, li menm ki te bay, e tout sa l t ap bay yo se te siman, men ki te fè yo pase an monnen, e fòk nou di l tou. Gen Villeneuve Bertrand ki te bay, ebyen, 2000 goud. Enjenyè Frantz Augustin te bay 2 sak siman. Mèt David Fabien yon kès dlo. Mèt Gérilien Philippe, o non de Sipodel, Sitwayen pou le devlòpman de Limonad ki te bay yon don de 5000 goud plis yon sachè dlo. Gen direktè Domi Zephirin ki te bay li menm 2500 goud plis li te bay 5000 goud pou nou te kapab konplete lajan transpò nou, ke nou remèsye l tou. Sikològ Elma ki bay 3 sachè dlo. Direktè Nesmy Monpwen bay 5000 goud, direktè Jacques Michel 2500 goud, madam Judelande Pierre Toussaint 5000 goud, e kòmandan Gosmy Alexis li menm ki bay 10 sak siman, mesye Dassas Delens ki bay 5000 goud, e nou gen Telfort Gerson ki te bay 22 sachè dlo, e pawas Sent Filomèn kote reveran pè ki responsab pawas la te bay 15 000 goud. Epi pou nou fini, n ap avanse vè enjenyè Frismen Vincent ki te bay 10,000 goud. E dènye moun ki te ban nou yon lajan, ki pa t mete non l nan lis la, se Reveran Pastè Jani Charles nan legliz Nazareyen Lib de Chabanon ki te bay 5,000 goud. Donk nou remèsye tout moun ki te fè don sa yo. E jodi a nou rive nan Ba Maribawo, Wo Maribawo, nan Wanament pou nou te vin fè jès senbolik avèk moun yo. Gen anpil depans ki fèt tou, e n a pral vini avèk rapò de depans yo pou ke nou jistifye tout sa nou fè, paske fòk nou kontinye mete moun k ap envèsti, moun k ap depanse yo an konfyans. Deja, nou remèsye medya an liy yo, JJF Promo, Radio Christopia, Magda Romain, e nou di Tony Meloman, li menm k ap pran imaj pou nou, Bebe bon bagay, enben nou di tout moun ki te fè deplasman, Madam Emmanis Océan, yon enfatigab, menm jan avèk Mèt Jerilyen ki te mete tout li menm, non sèlman li te bay kò l fizikman, ki te mete materyèl woulan li a dispozisyon kominote 350 lan pandan tout yon semèn pou nou ta fè tout vire won pou n te regle tout sa n te gen pou n regle. Nou pa ka pa remèsye yon enfatigab, yon sekretè k ap travay tout bon vre pou kominote 350 la, se Renèl, tout moun konnen se Jean Renèl, Jean Renèl Louis, yon nèg de pawòl, de mo, ki pa janm sispann travay, ki pa janm fatige, depi m di Renèl an wout, se an wout. Donk, le prezidan Orélien Frondière la, donk, li te pran lapawòl, nou remèsye l. Men madam lan, lè nou pran madam lan, nou vin avèk li, gen moun ki di nou, o, kòman nou fè vin avèk madam Emaniz, yon moun ki pa konn nan koze moun, ki pa konn mele nan bagay moun, kòman nou fè pran l pou n mete l nan lo nou? Ebyen, depi se nan transparans n ap travay, depi se pou chanjman n ap travay, ebyen pa gen moun ki p ap anbake. Donk Limonad te reve sa lontan, pou te gen de jèn ki angaje yo tout bon vre, pou yo òganize yon sosyete sivil ki kapab kòmanse repanse pou yon nouvèl elit kapab pran nesans pou nou ka konstwi nouvèl vil ke nou reve a. Yon vil ki konstwi nan lanmou, lapè, rekonsilyasyon, pataj avèk viv ansanm e byennèt sosyal. Donk se nan sans sa a, enben, nou te fè deplasman an pou nou te twouve nou nan plèn Maribawo, enben nou di agwonòm Chrissy Paul e ki te akonpanye nou. Nou gen anpil lòt moun. Èske m ap ka fin di tout moun yo? Sèl jodi a la, si m kòmanse site non, mwen p ap kapab fini. Donk, an nou di tout moun ki te fè deplasman yo mèsi. Kenbe fèm pa lage. Nou pral anbake pou n tounen lakay nou. N ap mande pou pwoteksyon divin nan tonbe sou nou, pou lanmou kontinye blayi nan kè nou. A chak fwa gen yon pa k ap fèt vè devlòpman, pou nou toujou patisipe e pou nou pote kolaborasyon nou nan fason nou kapab. Deja nou di medya yo mèsi. Kenbe fèm pa lage. Ke Bondye beni Ayiti, ke Bondye beni Wanament, Plèn Maribawo e ke Bondye beni Limonad an 2026 ki pral fete 350 an. Nou te ansanm avèk kominote 350 ki jodi a sot pote sipò yo nan Plèn Maribawo. Anfèt, yo te vini egzakteman pote siman, yo pote dlo, yo pote yon anvlòp. E deja nou di mèsi a chak moun ki te la e k ap swiv nou. Donk deja nou di w mèsi. Retwouve nou pou yon lòt bèl moman konsa. N ap gen pou n retounen nan kanal la ankò Tony. Se pa sèlman jodi a n ap vini. Donk e nou te akonpanye ansanm avèk sponsò ofisyèl nou, se Easy Paryaj ki la ansanm avèk nou. Donk kannal la p ap kanpe, KPK, se sa mo a di. Limonad te met men nan batay la jodi a. Mèsi a chak grenn moun, se te yon plezi nou te la.